Monchè, jodi a mwen vle fon ti pale ak PM nan. Tande byen peyi! Men, avan tou, m ap salye tout alkolik li yo. Tout alkolik li yo, monchè, yon gran salitasyon pou nou. Avan m kòmanse, Jimani, w ap di yon mo? Mete mikwo a pi pre djòl mwen. Kijan? PM! PM! Nou vle viv wi PM! A w pa salye l? Nan kisa l ye PM? Nèg la fè m dòmi nan lari, nan kisa l ye PM te ye? M gen kèk mo pou m di l. Avan w joure l, ban m pale ansanm avè l. Mwen m sou betiz wi mwen menm. Le mesye PM Ariel Henry, titre nom de docteur. Tande byen peyi a! E c'est un titre oubyen c'est l'on titre, c'est ton titre. Yeah, se sa. M konn yon de fransè nan djòl ou. Aujourd'hui, c'est le cinquième jour du mois de mars. Yes. 2023, 2024. 24. E tu as te gen pou te kite le palais le primature depuis le 7 février 2023. Jiska mentnan, ou la toujou. Men tanpri, Mete bò djòl mwen. W ap di yon mo tou? Mete l. Tu n'as pas janm quitté le palais. Le primature. Je suis dans la rue. Je mange rien dans la rue. Men poukisa ti a fè sa? Poukwa sèt bagay? Sèl bagay. Hein? Ok, ok, sa ki esansyèl la, m poko janm di l. Le mesye PM. Pourquoi tu as monté le riz? Pourquoi tu as monté le pois? Le pois? Tu as, pourquoi? Aman pitit malere. Pourquoi tu as monté l'huile? La pi grav toujou. Pourquoi tu as monté menm lam veritab? Tu as monté menm kòsòl. Gogo, tu as monté menm sa ki pa vann nan mache. Menm sa k pa gen pri ti a monte. Tu as monté menm le bousin.